Medam e mesye, bonswa. Bonswa tout moun. Jodi a se yon bèl jou. Se 25 septanm 2020. Nou kontan rejwenn ou ankò pou yon lòt edisyon pòdkas Chita Koze. E nan emisyon sa a, nou envite kèk pèsonalite trè enpòtan k ap travay oubyen k ap panse pou yon lòt Ayiti. Jodi a, se 25 septanm, nou pral pale ekonomi e nou pral pale politik tou. Nou gen yon envite ki depase prezantasyon ansanm avèk nou. Li gen yon doktora nan syans ekonomik e li ekri plis pase 500 atik tou nan plizyè jounal e analiz li yo toujou byen redije e yo toujou trè byen e yo gen anpil pwofondè ladan yo. Donk, lè gen yon fenomèn ekonomik ki pase, plizyè moun ap tann opinyon envite sa pou wè kisa li panse e kijan l kapab ede nou konprann sa ki rive a. Donk, se avèk yon gran plezi pou mwen kapab resevwa jodi a sou platfòm sa, Doktè Thomas Lalime. Doktè Lalime, kijan w ye? Bonjou Boise, bonjou tout oditè, tout oditris k ap tande nou aprèmidi an. Se yon plezi pou m avèk ou e se yon plezi nou pral fè ti diskite e se ede moun yo konprann yon ti kras pi plis sa k ap pase nan ekonomi an e nan politik la ann Ayiti. Donk, se yon plezi, Doktè Lalime. Donk, e an nou rantre danble nan ekonomi an, an nou pale ekonomi. Donk, e depi kèk semèn, n ap asiste a yon evenman sou mache de chanj lan. E se yon bagay ke nou gen lontan ke nou pa wè l, e nou pa janm wè l nan nivo ke nou wè l la. Kote dola a sòti de 125 goud pou li rive 70 goud, e sanble l ap kontinye desann tou. E kijan w kapab esplike tip de fenomèn sa kote to de chanj lan li menm li sòti de 125 goud epi nan kèlke semèn li desann a 75, 70 goud? Non, jisteman, anfèt, se pa yon fenomèn ki twò fasil pou, anfèt, lè m di pa twò fasil lan, se petèt pa vrè mo pou n ta di an. Li gen dwa ase fasil pou eksplike, men li gen dwa pi difisil pou jwenn agiman ekonomik ki ta ka jistifye sa n obsève la. Anfèt, gen de peryòd ke mwen rann mwen kont ke to de chanj lan te diminye, petèt pa otan, men ase siyifikativman. Youn se te ant out 94 e septanm 94, non, ant out 94 e jiska pwobableman desanm 94 konsa. Epi m rann mwen kont tou ke nan mwad mas 2004, goud lan te trè apresye. To de chanj lan te diminye de bokou tou. Men, nan de peryòd sa yo, se de peryòd ki te koyenside avèk de gwo evenman politik. An 94 lan, apati de out 94, se peryòd kote ke yo te konfime ke prezidan Aristide ta pral retounen ann Ayiti. Lè sa a, yo te pale sitou de yon kesyon retour à l'ordre démocratique en Haïti. E retour à l'ordre démocratique sa a te fè an sòt ke te gen yon gwo vag doptimis, te gen anbargo ki ta pral leve. E anbargo a se yon bagay ki te trè nefas pou ekonomi an. Donk, li te trè konpreyansib ke avèk leve anbargo, avèk envestisman ki ta pral genyen, komès ki ta pral reprann avèk Lèzetazini e lèzot peyi. Donk, li te parèt nòmal ke avèk tout anons sa yo ke goud lan te apresye e ke to de chanj lan te diminye. An 2004 la tou, se te toudswit apre, an mas 2004 la, se te toudswit apre, dizon, mwens kon mwa apre depa fòse de prezidan Aristide, anfèt. Donk la ankò, ou konnen te gen yon gwo franj nan sektè prive an ki te kont, ki te ostil a prezidan Aristide, donk ki te fè de pwomès ke apre prezidan Aristide tonbe, se pral yon nouvo depa, pral gen yon nouvo kontra sosyal, anfèt. Donk la ankò, te gen yon lòt vag doptimis. Donk nan de peryòd sa yo, li te beaucoup plus facile pou n te eksplike yon apresyasyon de to de chanj lan tankou jan nou obsève l jodi nan an 2020 an la. Pa kont, an 2020 an, ou dakò avè m, e m panse moun k ap tande nou yo, oditè, oditris yo ap dakò avè nou tou, ke nou pa genyen yon gwo evenman politik nan dimansyon sa an 2020. Pa kont, sa nou, kòm il y a de cela un mois, to de chanj lan te ogmante de fason ase spektakilè tou. Donk, menm jan l te difisil pou n te jwenn agiman ekonomik pou te eksplike poukisa l t ap ogmante an, se petèt menm jan an, li ka difisil pou n jwenn agiman ekonomik ki eksplike poukisa l t ap diminye. E a chak fwa pa gen agiman ekonomik nan sans ke varyab ekonomik reyèl yo pa vrèman chanje pandan peryòd lan. Donk, yonn nan eleman moun yo konn avanse pou eseye eksplike ke to de chanj lan ap varye, sa vle di ogmante de fason siyifikativ oubyen diminye de fason siyifikativ, an jeneral, moun yo konn di se yon kesyon de spekilasyon. Alò, kounye an, sa k vin pase, se ke si pa t gen yon koz reyèl ki te fè li ogmante otan ke il y a un mois, li te prèske 125 goud. Donk, gen dwa jis yon fòm de koreksyon ki ap pase pa rapò a yon fenomèn ki te toutafè atifisyèl lè l t ap ogmante il y a de cela un mois. Donk, nan sans sa a, ou ta gen dwa di se jis yon koreksyon k ap fèt avèk yon, ou ta rele, anfèt, ekonomis yo konn pale de yon bil. Bil lan, se tankou lè timoun ap jwe avèk, ou konn pran yon ti dlo epi w pase kim savon ladan l epi w soufle l epi w wè l fè yon gwo bil, yon gwo, tankou se yon gwo balon, men anfèt il n'en est rien, depi w kontinye soufle l ap pete. Donk la, se tankou bil lan ta pete epi l ap eseye retounen à la normale. Bon, evidamman, retour à la normale sa a, genyen de koz okazyonèl ke w te gen dwa di ki te ka konjonktirèl tou. Pa egzanp, goud la te tèlman ap ogmante lè l t ap atenn 125 goud lan pou yon dola ameriken an, ke bank santral te oblije pran, anfèt, ou ta di pran lè, mete lè bouche doub pou te, gouvènè a te di l pral mete 150 milyon dola sou mache a an apèn 2 mwa. Gouvènè a te di l kò a bank santral te montre ke l pran sanksyon kont yon seri de bank e sanksyon sa yo te rive nan yon moman ke menm prezidan de la repiblik la te fè de menas tou pou di sa k ap pase sou mache an se de, anfèt, se yon mouvman politik. Te menm genyen tou yon seri de gwoup pou ki t al fè presyon politik devan Bank Santral avèk Moïse Jean Charles kòm lidè politik nan tèt yo. Yo te menase pou yo t al fè menm mouvman sa a devan bank prive yo. Donk, bank prive yo te devan yon sitiyasyon ki te ase menasant tou, ki te ka, anfèt, yon fòm de presyon popilè tou. Donk, petèt ke tout eleman sa yo ka vin fè ke si mouvman monte an, to de chanj lan pa t yon bagay ki te trè jistifye sur le plan économique, donk desann nan, li gen dwa vin fèt prèske sou presyon popilè sa a, anfèt, presyon politik, m ta di, plis mezi bank santral yo. Donk, m plis panse se nan, anfèt, se nan zòn sa yo pou n chèche eksplikasyon an, ke nou ta gade varyab ekonomik yo, paske moun k ap tande nou la yo ap dakò avè nou ke varyab ekonomik yo pa vrèman chanje nan dènye mwa sa a, anfèt. Wi, sa w di a trè enpòtan e sa vin mennen m a kesyon ke nou gen pou ou. E gen yon politisyen vrèman vre, jan w te di a, gen yon politisyen ki avanse yon agiman ki di konsa ke, gen anpil moun ki pa pran sa l di a o serye, men menm mwen pran sa l di a o serye, kote l di ke teyori ekonomik yo, yo pa ka esplike sa k ap pase la, se yon bagay ki pirman politik. Donk, daprè ou menm, ou panse ke gen yon eleman politik nan to de chanj lan k ap bese a? Anfèt, bon m pa di politik, bon m pa tou di politik danble, Men ann di ke teyorikman gen posiblite ke gon varyasyon de to de chanj la oubyen menm de pri an jeneral nan ekonomi an ki gen dwa pa fòseman reflete kondisyon mache yo vrèman, anfèt, lè m di kondisyon mache yo ki pa vrèman, ki pa, anfèt, de varyasyon ki pa 100% ekonomik. M ap eseye eksplike sa m vle di an. Ou nan yon mache, ou nan yon mache bankè kote ke gen anviwon 7 bank, pa plis. Donk, nan 7 bank sa yo, gen 2 ladan yo ki reprezante anviwon 70 pousan ou plis, anfèt, prè de 4, anviwon 70 pousan de mache dèchanj lan, 2 sèlman. Donk, lè sou yon mache ou gen 2 aktè ki gen tout pwa sa a, ebyen gen posiblite pou yo enfliyanse pri ki pratike sou mache a. E sa m ap di la a pa sèlman vrè pou bank yo, ou ta gen dwa gade pou wè sou, ann gade mache, si w gade mache diri ann Ayiti, ou pran 2 pi gwo enpòtatè de ri yo, ebyen, oubyen 3 pi gwo yo, kèlkepa, si yo menm yo vle anfèt, jwe sou pri diri an, yo ka fè l. Donk, tip de mache sa yo, se sa yo rele ann ekonomi on oligopòl. On oligopòl, sa, ki ase pwòch de on monopòl. Monopòl la, se lè gen on sèl antrepriz ki se li menm ki fè e defè sou mache a, ki sèl, se tankou lè te gen Teleko lontan, potko gen lòt konpayi telefonik. Si Teleko pa ba w telefòn, ou p ap gen telefòn. Donk, lè sa a, si Teleko di w tou fò w peye on montan X pou pran yon telefòn, ou oblije peye l. Oubyen se tankou lè te gen, lè se EDH sèlman ki t ap bay kouran nan Pòtoprens. Donk, sa yo se de sitiyasyon de monopòl. Evidaman, m site de monopòl deta nan ka sa m sot bay yo la, men konn gen monopòl prive tou, nan sans ke gen yon antrepriz se li menm sèl ki bay sèvis la. A chak fwa se yon sèl antrepriz ki bay sèvis lan, li gen posiblite pou l enfliyanse pri an pli fasilman. Men sa k rive tou, se ke gen de lè se pa yon sèl antrepriz, se kèlke antrepriz ki pa bokou, tankou jan nan ka 7 bank yo, oubyen nan ka mache telekominikasyon sèlman genyen Natcom e Digicel. Donk nan ka sa yo, se pa monopòl paske se pa yon sèl antrepriz, men se yon ti gwoup restren, nou pale de oligopòl nan sans sa. Alò, pwoblèm ki gen avèk oligopòl la, se ke ti gwoup sa a, yo ka met tèt yo ansanm, oubyen sa k pi enfliyan sou nan ti gwoup sa a ka met tèt yo ansanm pou yo fè an sòt ke se yo menm ki oryante mache a. Nan ka sa a, yo t ap rele sa des leaders du marché. Donk, lè sa, si se yo ki oryante mache a, si se yo ki domine mache a, donk, kèlkepa, yo gen dwa enfliyanse pri yo sou mache a. Yon egzanp ki koni atravè lemond, se l'OPEP. Lè w wè pri petwòl la ap diminye sou mache a, ou wè konsèy OPEP lan reyini epi yo redui pri yo. Yo redui kantite y ap vann sou mache a pou pri a ka ogmante. Men se yo k met tèt yo ansanm pou yo fè l. Donk, kounye a, egzanp OPEP la trè enpòtan nan sans ke gen de lè OPEP ap reyaji a yon sitiyasyon de mache a, men gen de lè OPEP ap reyaji tou a yon sitiyasyon politik tou. E se yon pozisyònman politik la OPEP ap pran ki fè l deside a kòm gen tèl evènman ki sot pase la, n ap redui kantite n ap mete sou mache a. Donk, nan sans sa a, kòm se apeprè menm estrikti de mache sa a ki genyen sou nan mache bankè la ann Ayiti, eben, si yo menm bank ki lidè yo, oubyen youn nan bank lidè yo deside li gen yon rezon valab pou l eseye enfliyanse to de chanj lan, li ka fè l. Kounye a, èske se yon rezon politik oubyen èske se yon rezon ekonomik? Bon, la, se petèt yo menm ki mye plase pou reponn, men sa m te vle bay mwen menm kòm repons la, se ke posibilite an teyorikman egziste. Ok, dakò, nou konprann. Donk, e sou kesyon spekilasyon an, e sou kesyon e sanksyon ke yo te mete sou bank yo, gen moun ki di ke pou yo menm sa se pi gran faktè a ki pèmèt nou wè ke goud la li menm l ap pran valè a konsa sou dola. Èske ou menm ou pataje avi sa? Anfèt, se, bon, li gen de fason ou ka analize l. Youn, premyè fason ou ka gade l, se ke si w gade sanksyon an yo menm, m kwè Unibank ki te pi gwo konsène pa sanksyon yo, te sot yon nòt e kote l te eksplike poukisa BRH te sanksyone l. E nan nòt Unibank lan, Unibank te montre ke te vrèman gen yon enfim pati nan penalite a ki konsène kesyon to de chanj. Men pou la plus grande part de sanksyon an, plis ka 98 pousan, se te lòt aspè, pa egzanp, gen de ladan yo m sonje, se ke li di gen moun yo te pèmèt itilize chèk ki pa t dwe itilize, epi li te di tou ke te gen yon kesyon de kont dòman, kont dòman se yon seri de moun ki gen kont oubyen ki gen dwa mouri oubyen ki gen pou yon rezon ou pou yon lòt, yo pa fè tranzaksyon sou kont lan, apre yon nonb de tan, règleman yo egzije ke bank ki nan sitiyasyon sa yo repòte montan sa yo a Bank Santral e Unibank gen lè pa t fè l. Unibank di an grann pati se pou sa l te pran sanksyon yo. Men, yon moun gen dwa toujou panse ke sanksyon yo jwe yon wòl enpòtan sou kesyon to de chanj lan tou, paske se tankou an ekonomi, se sa n rele la théorie du signal, an fèt, nan sans ke sanksyon BRH la vini tankou yon siyal ki di bank komèsyal yo ke apati de mentnan, nenpòt ki eka ke m remake nan fonksyonman nou, m ap pini nou, e sesi, m ap pini nou trè fò. Donk, kounye a, yon bank ki nan sitiyasyon sa a, li gen dwa di tèt li, a, ba l tou eseye mete tout lòt pati yo an règ, oubyen li gen dwa di tèt li tou, piga bank santral kòmanse pa la, epi li pral vini sou lòt aspè ke l poko, pral gen lòt sanksyon, anfèt. Men, anplis de sa tou, ou sonje prezidan Jovenel Moïse li menm tou li te fè de menas tou pou di ke si sa k ap pase sou mache dè chanj lan se yon kesyon politik, li te menm di si se de nèg ki vle jete l, li menm l ap jete yo avan. Donk sa se te yon menas politik trè fò tou. Donk petèt ke sa ka jwe, men kounye a, de la a di se inikman sa ki jwe nan sa n ap obsève a, m pa gen evidans sifizant ki pou ta pèmèt mwen di se sa ki pi enpòtan. Men èske l ka jwe yon wòl? Wi, lojikman, li ka jwe yon wòl. Ok, dakò. Donk, nou konnen ke goud la li menm, li tèlman ap desann, nou menm wè ke pri manje yo kòmanse ap desann tou. Donk, gen avantaj kanmenm an jeneral nan zafè goud la k ap pran fòs fas a dola a. Men, m ta renmen mande w, èske gen kèk konsekans negatif tou sou ekonomi an? Èske si l kontinye desann konsa nan nivo l ap desann nan, èske se yon bagay kòmsi ki gen dwa gon konsekans negatif sou ekonomi an? Anfèt, jeneralman, tout desizyon oubyen tout fenomèn ekonomik yo, yo fè de gayan e de pèdan. L ap trè difisil pou jwenn yon sitiyasyon ki pwofite a vrèman tout moun nan ekonomi an. Si, se petèt sèl kote sa ka rive, se lè gen yon vag de kreyasyon de richès ki rive nan ekonomi an. Men sinon, pou anpil nan lòt fenomèn yo, yo fè de pèdan e de gayan. Poukisa? Se paske, anfèt, nan ekonomi an, gen yon ansanm de sektè ke nou rele ajan ekonomik. Ajan sa yo gen de enterè divèjan. Se tankou si w pran yon ogmantasyon de salè, pa egzanp, li pwofite a travayè yo, men kèlkepa li defavorab a antreprenè yo tou, an kèlke sòt. Byen ke dan lansanm, li gen dwa pwofite a antreprenè yo tou, paske li gen dwa ankouraje moun yo travay plis e fè plis efò. Men nan ka to de chanj lan, jisteman, ann di popilasyon dan son ansanm, ou sot bay yon egzanp ki trè enpòtan, se kesyon pri yo k ap bese. Donk, tout moun ki te konn al achte nan market, epi w rann ou kont ke yon pwodui ke w te konn achte 100 goud, jodi a w ap achte l 90 goud, w ap achte l 80 goud, tout moun sa yo ap kontan. Men kounye a, ou genyen petèt moun k ap pwodui l oubyen k ap enpòte l lan, li riske gen yon konsekans sou li, e se sa k fè w wè, o debi, lè pri yo te fèk, lè to de chanj la te fèk kòmanse diminye an, pri yo pa t diminye toudswit paske anpil nan komèsan yo te di yo te achte, lè yo t ap achte to a te 120, 125, jodi a si l pase a 100, yo pa ka kouri desann pri ke yon pwodui yo t achte pandan ke to a te 125. Donk, jodi a, si yo te fè l, si yo te desann li otomatikman, yo t ap fè pèt sou yon seri de pwodui ke yo te gentan achte. Oubyen se menm jan tou yon, anfèt, yon, ann di nan sektè tekstil la ki ap ekspòte pa egzanp, lè todchanj lan te ogmante a, pou yon menm kontra yo te siyen a yon komèsan oubyen antreprenè etranje pa egzanp, pou menm sa k te, menm kantite yo te siyen pou 1 milyon oubyen pou 2 milyon, 1 milyon a 125 goud pou 1 dola e 1 milyon dola a 80 goud pou 1 dola, se pa menm bagay ditou. Donk, moun sa yo fè dè pèt. Men, lè w nan yon sitiyasyon an ekonomi kote ke gen dè gayan e dè pèdan, sa Leta toujou gade, Leta toujou gade lenterè kolektif. Kit aske pafwa Leta bay yon soutyen a moun ki pèdan yo. Pa egzanp, Leta nan yon sitiyasyon konsa, Leta gade oke, popilasyon an dan son ansanm li gayan paske pri yo diminye, men an menm tan genyen kèlke zantreprenè oubyen genyen kèlke moun ki nan domèn tekstil, pa egzanp, ki t ap ekspòte e ki ka fè fas a dè sitiyasyon trè konplike, paske lè yo t ap siyen kontra, yo te siyen kontra a 125 goud pou 1 dola, yo te gentan fè tout kalkil, wè lè yo fin peye anplwaye yo, men kantite kòb y ap rete, epi li vin pase a 80 goud kounye a, kalkil sa yo sanse fose. Nan peyi kote ki gen yon Leta ki efikas, li gen dwa di tèt li, oke, moun sa yo m estime ke yo nan yon sitiyasyon trè konplike, pou m evite ke yo revoke moun, voye yon pakèt moun ale, m gen dwa eseye bay yon sipò pandan peryòd de tranzisyon sa a, an atandan ke yo pral siyen de nouvo kontra avèk nouvo pri, nouvo to de chanj lan, petèt lè sa a, oubyen y a negosye avèk travayè yo, oubyen y a negosye yon meyè pri avèk founisè aletranje a. Donk, se konsa sa pase, men, ou di mwens se konsa sa ta dwe pase, men nan jan de sitiyasyon sa yo, ou pa an mezi vrèman, ou pa ka anpeche ke gen moun fenomèn nan ap avantaje e gen de moun tou ke l ap defavorize, anfèt. Wi, bon, nan sitiyasyon nou ye la, gen anpil moun k ap swiv sitiyasyon an, e kesyon y ap poze tèt yo, se ke èske l ap rete konsa? Pa egzanp, m t ap pale avèk yon moun jodi a, epi moun nan gen kòb ameriken, men e li pa vle chanje l, li pa vle mete l an goud, paske pou li menm, li panse ke, bon, e to de chanj lan ap remonte ankò. Donk, a kou tèm, kisa w panse, kijan rapò goud dola ka evolye a kou tèm? Anfèt, gen de eleman de repons a kesyon sa. Si ta, nan youn nan kesyon w te poze talè a, m te pale de koreksyon. Si te gen yon fenomèn de koreksyon ki t ap pote, paske te gen yon wos ki te atifisyèl tou, donk lè sa a, petèt ke l gen dwa rete pou yon tan a nivo ke l ye a, byen ke aprè, li gen dwa rekòmanse ogmante, men pandan l ap rekòmanse ogmante a, li pa ogmante a menm rit ke nou t ap obsève ogmantasyon dènyè semèn yo, men li, ann di, jodi a la, si li a 71, 71 goud a lacha e 73 goud a lavant, jan m te wè l maten an, donk li gen dwa pral pase a 72, 73, e ase lantman, men pa nan nivo ke l te ye semèn ki pase yo. Men kounye a la, si pa kont. Vin stabilize a pri sa. Li gen dwa vin stabilize plizoumwen, menm si l rekòmanse ap ogmante pwogresivman pa la swit. Men kounye a, si se pou yon pwosesis de koreksyon ki t ap pase, se te plis yon mouvman spekilatif ki te kòm yon sòt de repons a yon pozisyonman politik, lè sa a, pa gen anyen ki, menm sa ki te fè l te monte avan an, si nou pa rive konprann poukisa l te monte konsa e poukisa l bese konsa, li gen dwa difisil pou nou di ke l p ap remonte ankò tou. Paske Anfèt, lide a, si gen de twa aktè enfliyan ki ka oubyen ogmante l oubyen diminye l, se kilè n ap si ke yo pa an mezi pou yo refè l ankò? E sa a, pandan m ap pale avè w la, m pa gen garanti sa. Pa kont, jan m di w lan, si se te yon koreksyon ki t ap fèt e ke koreksyon an rive a un certain niveau, donk lè sa a, nou ka petèt panse ke l ap rete la, l ap stabilize nan nivo sa a. Men ann di, pa egzanp, se te yon mouvman politik ki te fè l desann. Kounye a, kisa ki anpeche ke, èske mouvman politik sa, èske gen sifizamman de chanjman o nivo politik ki pou ta garanti nou ke l ap rete jan l ye an la a, oubyen l te gen dwa jis yon bès estratejik e o moman opòten l ap remonte ankò? Mwen pa, anfèt, m pa kwè gen yon moun ki, gen moun ki gen dwa pran chans, ki pran chans di l ap vini konsa, nan yon fason ou nan yon lòt, men mwen m pa gen ase eleman objektif nan men m ki pou pèmèt mwen ta di avèk sètitid, san gran risk de me tromper, ke oubyen l ap rete ba jan l ye la otou de 60, 71, 73 goud, oubyen l ap remonte ankò. Men sa m ta gen dwa di, Pa kont, refleksyon ta ka pèmèt nou konprann ke jodi an la, a trè kou tèm, li ka difisil pou bank yo remonte ankò a plis ke 100 goud, paske kèlke pa, sa t ap vrèman on prèv ke se yo menm ki ogmante l e diminye l lè yo vle, e kòm lè yo ogmante l lan, konsekans lan grav pou moun, pou popilasyon an k ap achte pwodui, pifò pwodui nan peyi a se pwodui enpòte, popilasyon sa a gen dwa soulve kont bank yo si bank yo ta di nan on mwa l te desann nan nivo l desann la epi mwa pwochen y ap reogmante l nan nivo ke l te ye aprè a. Li ka difisil pou l pase nan opinyon piblik la jodi a. Ok, dakò. Donk, e nou pral fini, Doktè Lalime, e men m konnen tou ke ekonomis yo dèfwa yo fè politik tou paske de bagay sa yo yo makonnen. Donk, e m ta renmen mande w kijan w konprann sa k ap pase la politikman. Prezidan an li menm li enstale yon konsèy elektoral pwovizwa. Objektif li se eleksyon lòt ane ki pou pèmèt pou nou gen nouvo senatè, nouvo depite epi yon nouvo prezidan, e pou li menm pou l kapab remèt pouvwa an 2022. Donk, ki sa w wè nan dewoulman politik sa e ki jan w wè ane 2021 an k ap vini la? Anfèt, nou pa gen yon boul de kristal pou di egzakteman men ki jan 2021 an pral ye, men si nou gade byen, w ap gade, ou gen de endis oubyen ou gen de siyo ke w kapab kòmanse analize e entèprete. Youn ladan yo, se ke ou ka konstate nan dènye jou sa yo ke apa sektè ki vrèman trè pwòch pouvwa an plas lan, majoritèman moun yo konteste jan konsèy elektoral la monte an. Men, donk, si nou te wè tou nan sektè MPHTK tou, yo te fè yon entèvyou sou Nouvelliste kote yo di ke yo pa vrèman renmen jan CEP a monte a. Sa vle di menm pati politik kote prezidan an te eli an pa twouve l konfòtab a jan konsèy elektoral la monte an. Donk, sa se yon premye etap. Dezyèm etap la kounye a, si menm si li prèske fè inanimite ke konsèy elektoral la mal monte, kounye a ou ka poze tèt ou kesyon, ki posiblite ki genyen pou yon konsèy elektoral konteste fè yon eleksyon ki pa konteste li menm? Donk, kesyon sa a ta fè nou konprann ke gen anpil chans pou n nan si se CEP sa a k al fè eleksyon, l ap yon eleksyon konteste, e sa n ka obsève se ke a chak fwa gen eleksyon konteste vin pral gen twoub politik ki pral kondwi a enstabilite politik. Youn nan dènye egzanp ke n gen an tèt se te eleksyon me 2000 yo, kote ke w te gen yon konsèy ki te konteste pa ou men ki te dekriye men pa nan menm nivo ke sa n ap obsève la a, ki te fè eleksyon kanmenm, eleksyon an te konteste an me 2000, e prezidan Aristide te vin prezidan se vre, men li konteste dès le départ e au bout du compte li pa t janm gentan fè manda l vrèman. Li te oblije pati, yo te oblije, li te oblije, yo, anfèt, yo te fòse l kite pouvwa a an 2004, 4 an pli ta. Donk, e pandan 4 an sa a, jisteman, endikatè ekonomik yo te wouj, e pa rapò a yon kesyon w sot poze m talè a sou èske nou ris, èske to de chanj te ka rete kon stab sur le long terme ou sur le moyen terme, jisteman nan sitiyasyon denstabilite politik yo, to de chanj lan toujou trè fliktye, li toujou trè varye. Donk kounye a, si w nan yon sitiyasyon kote objektivman ou wè se vè enstabilite politik ou prale, gen anpil chans ke enstabilite politik sa a pral kondwi a yon enstabilite de yon seri de endikatè makwoekonomik, pami yo kesyon to de chanj lan. E sa, an repons a kesyon sa w te poze an, sa ta vle di tou ke, anfèt, orizon an ase sonb pou sa, pou ane k ap vini an, e sonb non sèlman sou kesyon eleksyon an, si eleksyon mal fèt ou pral nan kriz, men sonb tou paske nou sot pase 2 peryòd sonb nan ane ki sot pase la yo. Te gen kesyon peyi lòk, kote ke anvan menm kovid lan, kote peyi lòk lan te fè ke te gen yon kwasans ekonomik negativ an 2018, 2019. 2019, 2020 an kounye a ou vin tonbe nan kovid 19 ki se yon pandemi mondyal ki afekte negativman tout ekonomi mondyal la, e ikonpri ekonomi ayisyèn nan. Donk sa yo tou se 2 chòk majè ki ta pral fè ke 2020 an, 2021 an te pral deja difisil. Se kounye a anplis de 2 gwo chòk sa yo vin ajoute yon lòt chòk elektoral ki pral osi grav paske w gen konsèy elektoral ki konteste, e bon, w pral rive vè yon sitiyasyon ekonomik ki kaziman katastwofik paske l deja trè grav jan l ye la a jodi a, anfèt. Dakò. Donk, medam e mesye, se te yon ti chita koze avèk Doktè Thomas Lalime, ekonomis trè respekte an Ayiti e aletranje. Nou te pale de goud la k ap pran valè fas a dola a, e nou te gade tou sitiyasyon politik peyi a tou. Doktè Lalime, se te yon gran plezi pou n te fè ti chita pale sa ansanm avèk ou. Èske w gen yon dènye mo w ta renmen pataje ansanm avèk nou? Se te yon plezi pou m te patisipe nan chita koze avèk ou, Boaz. Epi, pou sa m ta, anfèt, se yon swè ke m ta renmen emèt, swè ke finalman ke dirijan yo konsyan ke jan de polemik chirepit tankou jan l ap fèt pou konsèy elektoral la la a, epi mòd tip de gouvènans sa nou gen la a, l pa mennen n okenn kote. Li fè nou pase de yon peyi ki te, de yon peyi ki an 1960, pa egzanp, nou te gen yon PIB de 1018 dola ameriken, konpare a Lachin ki te gen a lepòk sa a sèlman 192 dola ameriken pa abitan, donk nou te de lwen pli rich ke Lachin an 1960, a 2020 an la a kote nou vin ekstrèmeman pov, alòske Lachin vin dezyèm pisans ekonomik mondyal e nan Poukisa Lachin rive fè eksplwa sa a? La Repiblik Dominikèn ki te o menm nivo ke nou an 1960 rive fè otan de pwogrè. Nou menm nou nan eta n ye la a, se tou senpleman paske o nivo de la gouvènans, moun sa yo rive fè bokou mye ke nou, yo gen de dirijan ki bokou plis a la wotè, alòske nou menm nou gen de dirijan k ap fè nenpòtekwa. Yo pa gen ankenn respè pou konstitisyon e lwa nan peyi nou, e konsekans lan, se sa nou wè jodi an, peyi an vin yon peyi, si l kontinye konsa, k ap envivab. Jodi a ou gen gang un peu partout, ou gen yon pèfòmans ekonomik pou pandan 2 ane, ane k pase la, plis ane 2019, 2020 an, n ap gen yon kwasans ekonomik negatif, ki se yon fòm de destriksyon de richès, olye nou kreye richès, alòske an Repiblik Dominikèn, an Chin, se richès y ap kreye. Donk, m ta jis swete ke dirijan yo pran konsyans de sitiyasyon sa a e fè bokou mye pou fè an sòt ke nou soti sou wout kote se detwi n ap detwi richès nan peyi a e nou ale sou yon lòt chemen kote se kreye n ap kreye richès. Se te yon plezi pou m te patisipe avè w nan emisyon an, Boaz. E à très bientôt. Mèsi a tout moun ki t ap tande nou yo. Dakò, à la prochaine. Mèsi. À bientôt. Pedro Fò. Remèt pou kay la. Steve Ti Linèt. Ala yo rans. Remèt pou chay la. Twòp sitirans. Pèp la nan penitans. Nou di palmantè, nou di gagotè, nou di Jovenel, nou di mantè, PHTK, mete n nan ka, André Michel, Louko Mokyèl, plis blakawout ak Dimitri, veye Boulos ap vin ak tout fòs, opozisyon, nèg yo san vizyon, nan pòch tout nèg yo gen pwovizyon, manifestasyon, nèg yo sou may, li tou vire nan dechoukay, bann fo lidè, bann malfini, Miraj Jeriko, Timothée Rony, lè pèp la panse ke sè fini, Mèt Morin di l ap relòk ankò. Ala yo rans. Twòp sitirans. Pèp la nan penitans. Chak zòn kounya gen yon chèf bandi, vire tounen yon polisye mouri. Rezilta pye 3 pa ka vini, men kounye a n pran nan epidemi. Ministè sante ap bay manti, yo ta renmen anpil moun mouri. Dyaspora menm pa ka dòmi.